Ekosè 25 pousan, Ayisyen 50 pousan, Ayisyen 100 pousan, Ayisyen. How Haitian are you? Ekosè 25 pousan, Ayisyen 50 pousan, Ayisyen 100 pousan, Ayisyen. How Haitian are you? Ekosè 25 pousan, Ayisyen 50 pousan, Ayisyen 100 pousan, Ayisyen. How Haitian are you? Ekosè 25 pousan, Ayisyen 50 pousan, Ayisyen 100 pousan, Ayisyen. How Haitian are you? You. Ayiti cheri, pi bon peyi. Right here, what's going on, man? What's your name? I'm Martine. Martine, what's up? You from Haiti? Oh, of course, yeah. All right, we're gonna find out if Martine from Haiti for real. Martine, m gen 3 kesyon pou m mande w. Depi w reponn yo jodi a, m ap ba w yon bèl ti sipriz, all right? Ki kalite sipriz? Ki kalite sipriz? W a wè, lè w wè. Ok. All right. Martine, m ap mande w premye kesyon an. Si m ta di w krik, sa w ap di m? Krak. Ah, bon, sot Ayiti tout bon vre. Well, I guess Martine from Haiti for real, man. M gen yon lòt kesyon pou m mande Martine jodi a ankò talè. Martine, kisa ki make nan drapo nou an? L'union fait la force. Hey, Martine getting there. All right. Hey, as you see, man, Martine is very smart girl. I got one last for her, man. That's the hardest one. Martine, anvan drapo nou an te wouj e ble e blan, ki koulè l te ye? Blan e wouj. Sa w di? Blan e ble? E pa w guess. Ok, blan e wouj. Blan e wouj? Ou bezwen rele yon moun pou mande li? Ok. Kote nimewo te, an mi rele yon moun non. Ou pa gen? An bon, Martine, ou pa 100% Haitian, ou pa konn ki koulè drapo te ye lè l te an blan e ble? Ou pa sonje? Bon. Blan e nwa? Si m di w dèyè mòn gen mòn, sa sa vle di? Ebyen dèyè mòn gen mòn, se kòmsi m ta di w ou gen yon pitit, epi kounya la ou menm ou vini ou bat li. So m vle di w mwen menm dèyè mòn gen mòn, sa vle di ke m ka vini m vin bat ou pou pitit mwen. Sa vle di ke menm jan w panse w ka vin bat pitit mwen, pa bliye m pi gran pase w m pral bat ou tou. So se sa fè dèyè mòn gen mòn. Si madanm ou pat la, ou genlè t ap pèdi. Paske m wè w ap ban m yon lòt bagay. Madanm ou la, l sove w nan ti kesyon an. Bon, bon bagay. E pa manti. Bon, ey, m gen yon lòt kesyon pou ou. A konbyen wòch yo moute dife? Oh, 3 gwo wòch, se papa ki fè dife a papa, epi pase bwa yo ladan l, 3 gwo wòch. Hey, I got another one for you, man. I got another one for you. Anvan drapo nou an te ble e wouj, ki koulè l te ye? Nwa e wouj papa, makout rèd rèd, se nou menm wi l te ye papa. If I say krik, what you say? Krèk. She said, I'm not gonna even say it. For real? Wait, I don't know. Ghetto American, I mean, ghetto Haitian. Y'all ghetto Haitian? So if I say sa pase, what you say? N ap boule. Ou di sa klè. Si m di w kala, a ki bagay ke yo kout kalalou? Tom tom. Tom tom. Yeah, they ghetto Haitian, but they eat that tom tom though. Hey, ou pa konn prezidan, non prezidan la? Non prezidan Ayiti a, ki jan l rele? No. It was, It was what? Damn, what's his name? Ice-T. It was Ice-T. It was Ice-T. Eh, Haitian, m mande w twa kesyon. A konbyen wòch yo moute dife Ayiti? Ah, natirèlman, yo moute l a twa wòch. De wòch? A twa wòch, man. Nenpòt moun ki di li plis ke twa, li manti. Ou konprann, se twa wòch. Bon, grann mwen konn moute l a kat, w ap di a twa. Non, man, negatif. Ou konprann? E pa manje l t ap fè. E pa manje l t ap fè. Yo. A kat, li manje a p ap goumen. Non, konprann, se twa wòch, twa wòch nòmal. E twa wòch yo sipoze an pran egal. Ok, mwen ap ba w anpil esplikasyon. M gen yon lòt pou ou ankò. Ki prezidan nou gen Ayiti a? Ki jan l rele? Ah non monchè, se Gracia Préval. Tout non an, tout non an, ba li klè pou tout moun ka tande l. Sa se René Gracia Préval. Ah, true Haitian, huh? But I got one big one for you though. Si m di w dèyè mòn gen mòn, sa vle di? Ah, dèyè mòn gen mòn, sa vle di dèyè m chaje. Chaje ak ki bagay? Avèk menm bagay sa yo y ap bay bò isi a la? Non, tout kalite, dèyè do, dèyè mòn gen mòn, sa vle di, anprann dèyè m chaje, pa gen moun ki ka fè m anyen. Eh, ou gen big booty, that's what it mean? Li di dèyè l chaje, that mean you got big booty. Non, non, listen, si n ap pale kreyòl, anprann, dèyè m chaje mean, pa vrèman anprann dèyè a, ou konprann, paske kreyòl la, sa w tande a, se pa sa li ye, li vle di yon lòt bagay. Dèyè m chaje, sa vle di sa w pa wè, dèyè do m gon pakèt bagay ke w pa wè. What's up, baby? How you doing? What's your name? Hi, Stacy. Stacy, you from Haiti? Yeah. I'm flirting with you right now. Where your boyfriend at? My boyfriend, he's over there. He ain't looking. I see that pretty smile on you. Where you from? You from Haiti, for real? I'm from New York. You from New York, but you represent Haiti hard, huh? Of course. For real, for sure? You already know. Oh, yeah. Hey, let me ask you three things about Haiti, see if you know it. Right? You know a little bit about Haiti. I know a little bit, yeah. Yeah. Ou wè nan drapo nou an? Ki bagay ki make anba, anba gwo pyebwa, sa l make? Inyon fè lafòs, right? She know that. It was very easy. Even my daughter know that. Anvan drapo nou an te wouj e ble, ki koulè l te? Vè, nwa? Mawon, No, I don't remember. I don't remember. M bliye. Jaune, oranj? Oranj a nwa? Mawon, vè? I don't know. She don't know. I guess she don't know too much though. I tell you a little bit. A little bit. I got one more for you, baby girl. Ki prezidan nou gen Ayiti kounya? Ki jan l rele? Oh, I don't know. Is there a president right now? Whoa! This girl ain't Haitian for real though. Hi, what's up? What's your name? My name is Didi. Didi. Where you from? I'm from Haiti. I can see I'm Haitian. Yeah, I see that. Okay. Yeah, bon mwen sa w konnen de Ayiti, m tande Ayisyen ye. Ah, m pa konnen anpil. I don't know that much about it. You don't know that much? No. You sure? Yes, I'm sure. Go ahead, ask me a question anyway. Yeah? Yeah. Si m di w krik, sa w di? Krak. Ah, sa w konnen la. Krak! Tande, krak! Go ahead. Go ahead. She ready. Yeah, I'm ready. I'm ready. Proud to be Haitian. Hey, what's up, all the Haitians? Eh, pa sa n ap mande w la, hey, what's up, all the Haitian? Hey, si m di w, hey, si m di w dèyè mòn gen mòn, sa vle di? Oh, what is that? I don't know. Ah, sa w pa konnen, eh? I don't know. Pa konnen, pa konnen. Ok, m ap mande w yon lòt ankò. Ki prezidan nou gen Ayiti a? Ki jan l rele kounya? Préval! Ki bon tout non? Jean Gracia René Préval. Hey, bravo, bravo. Fon ti danse pou mwen. Ah, what? What is it? Fon ti danse. Which one? Petèt ou gen, kenpòt danse a. Danse? Ok. Yeah. W ap fon ti danse avè m? Ann fè yon ti danse.